Bonjou Tracy, jan w wè, jan w wè l la, jan w te tande l la, e Leta pa fè anyen. Se, ou konnen chak kote Leta ayisyen kraze, l ap, yo toujou kite l, li vin ba w yon to ensekirite nan zòn nan. Ou wè egzanp, yo te kraze wout sou lamè a, ou wè se la de tout moun ap fè bezwen yo, ou wè pa gen anyen, malgre yo te di yo t ap fè wout, ou wè pa gen anyen. Ou wè Chada kraze, ou wè espas yo rete. Men kounye a la sa, yo pa, yo toujou enpeche yon moun fè aktivite la. Leta di li rekipere l. Men li te, sa nou te tande, majistra Yves Faustin di, se yon plas yo ta pral fè, e yon plas ki ta pral enstale tout foto moun ki te viktim yo. E pou jiskisi tout sa w wè nou wè la, pa gen anyen, pa gen anyen ki fèt sou katye a. Sa vle di, kounye a, espas la vin rete kenenpòt vòlè ka vin kache leswa, kenenpòt moun ka fè kenenpòt bagay, espas la rete la, sa vle di vin ban nou ensekirite nan zòn nan. Gen moun ki abite, tout kay ou wè la, gen moun ki abite, epi yo pa gen mwayen y abite, men kisa yo di menm? E majistra Yvos te di se yon plas, kòm m di w sa yo ta pral fè, men konsa, nou tande yon lòt son klòch, kòm etan ke Okap twò konsantre, li gen yon wout ki koupe soti labatwa la, yo te di yo te kab ouvri wout sa a pou te dekonsantre vil la. Alò pou jiskisi, tout sa yo, nou pa gen okenn afich nan men nou, se tande nou tande sa k ap di. Paran moun sa yo pa jwenn anyen paske mwen m gen paran. M gen moun nan zòn nan ki viktim, chak fwa yo ba yo pwomès. Bon, sa ki pi rèd la, menm ti èd gen lòt, gen legliz ki voye bay moun yo, moun yo pa rive touche. Se kèk grenn ki touche, paske les plus intelligents du quartier, yo fè yon lis, yo ranpli fanmi yo, epi moun ki pa twò, moun ki pa twò cho, ki pa twò sòf ke eklere oswa ki gon tanperaman frèt, enben, ki gen pitit yo mouri nan dram lan, enben yo rete konsa, pa gen anyen, pa gen anyen sou katye a.